Salut, byenveni tout moun, se toujou yon plezi pou antre lakay ou, pou nou pote yon nouvèl videyo pou ou, kote nou pral montre ou kòman pou mete bouton like, bouton abòne sou tout videyo w ap gen pou poste sou chanèl YouTube ou. Akwoche w deja si ide a enteresan, ban nou yon like, kòmante, epi abòne avèk chanèl la. Nou pral montre kòman pou mete yon bouton like, bouton abòne sou chanèl YouTube ou. Men avan nou montre w sa, n ap di mèsi avèk tout ansyen abòne nou yo ki te la avè nou depi le debi jiska kòmansman, ki toujou sipòte nou. Nou di yo mèsi, mèsi pou akonpanyman, mèsi pou pasyans ou ansanm avèk nou. Mèsi enfiniman paske ou toujou ap sipòte nou. N ap di mèsi tou avèk ou menm ki se premye fwa ou rive sou chanèl sa, m ap mande w pou like, abòne, kite yon ti kòmantè pou nou. Fason sa, l ap ede nou anpil. Epi tou, si posib, envite de twa zanmi w vin abòne ak chanèl la. Paske sou chanèl sa, w ap jwenn anpil, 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 anpil videyo k ap ede w avèk chanèl YouTube ou. So, jan m te di deja nan kòmansman videyo a, nou pral montre w kòman pou mete bouton like, bouton abòne sou tout videyo ou gen pou poste yo. Men dabò pou fè sa, w ap gen bezwen aplikasyon ki rele KineMaster an, se yon aplikasyon ki vrèman, vrèman, vrèman bon, li vrèman bon, ou ka travay nenpòt videyo sou li. So, il suffit ke ou jwe ansanm avè l, w ap ka travay nenpòt videyo pou mete sou chanèl ou. Apre sa, w ap gen bezwen bouton like yo avèk bouton abòne yo, men ou pa bezwen enkyete w, n ap mete link yo nan deskripsyon videyo a. Ok, pou n kòmanse, ou prale nan KineMaster, nan aplikasyon KineMaster a, w ap klike sou li. Ann fè yon ti tounen. Ok, ou klike sou KineMaster, ou ale klike sou sin plis lan, ou klike sou 16 pa 9. Apre sa, ou prale nan media. Ou vin nan media, ou pral chwazi videyo w ap mete a. Ok, mwen, se la m gen videyo a. Ok, mete l. Ok, men, mwen 3, ou fin chwazi videyo a, ou klike, w ap gade anlè adwat telefòn ou, w ap wè yon ti sin ki make ok, ki koche, ou klike sou li. La, ok, n ap fè yon ti play. La se videyo a. Sa se videyo a mwen genyen. Ok, nou poze. Kounye a nou pral mete bouton like yo. Ok, pa egzanp, nou ta di konsa, n ap mete yon bouton like la. Ok, la, n ap mete yon bouton like la. Kounye a pou mete bouton like la, ou pral chèche bouton yo, paske y ap deja sou telefòn ou. Ou prale nan kapa. Klike nan kapa. Lè w rive nan kapa, ok, w ap ale nan media. Lè w rive nan media, ou pral chèche kote bouton like yo ak bouton abòne yo. Mwen menm se la pa m ye. Ok, n ap pran bouton like la avan. Ok. Sa se li menm. Sa se bouton like la. Se bouton like la. N ap fè yon ti jwe l pou wè. Sa se li menm. Men kounye a, sa nou gen pou n fè, nou pral retire fon vè la avan. Pou retire fon vè la, w ap klike sou ti videyo sa. W ap desann, ou prale la, w ap ale yon kote ki make chroma key. W ap klike sou chroma key, epi w ap klike sou aktive, epi ou ok. Nou pral play li pou wè. La, sa se bouton like la. Men kounye a, ou gon bagay pou fè, ou pa ka kite l la. Fò w mete l yon kote ki p ap nwi moun yo ki pral gade videyo. W ap klike sou li, epi la, ou pran videyo a, ou ka fè nenpòt kote ansanm avè l. Pa egzanp, si w di w ap mete l anlè, epi ou pran l ou mete l anlè. La, ok, swiv ansanm avè m byen. Mande w abòne ak chanèl la, like, pataje videyo nou avèk pwòch ou pou ede nou nan travay n ap fè a, ok. La, ok, m ta di m ap mete bouton like mwen an la. Ok, m klike, m mete l la. Ok, sa se bouton. Ok, men la ankò, volim nan fò al regle volim nan tou, paske volim nan vrèman wo. Pou regle volim nan, w ap klike sou menm ti videyo a, epi w ap ale anlè agoch, w ap wè ti son ki imaj ki tankou volim nan, w ap klike sou li. Kounye a la sa w fè, w ap pran dwèt ou, ou te wè li te a 100, imedyat depi li telechaje ou mete l sou videyo a, san ke ou pako travay li, l ap toujou a 100%. Kounye a, ou menm w ap mete l. Men bouton like la, li pa vrèman nwizib. Ou ka mete l a 7, a 8 menm. Men ann mete l a, ann mete l a 6. Ok, ann mete l a 6. Kounye a, m pral play videyo a, w ap tande kòman l ap sone. Men li pa sone fò. Men si w vle, si w vle tou, ou ka ogmante volim. M mete l 37. Mete l 37. La. Kòm m te di nou deja, bouton like la pa vrèman nwizib. Se bouton, ok, se bouton abòne a ki nwizib paske li fè bri. So, fò bri a pa deranje moun k ap gade videyo a. Ok, n ap di nou mete. Men, m chwazi, paske videyo a pa long, se yon videyo 13 segonn li ye ki fè m chwazi 1, 2, 3, 4, ki fè m fè l fè 4 ti videyo, se paske l pa long. Men, se yon sèl videyo, p ap gen pwoblèm. Kounye a, men, pou ke m gen 4 videyo, m ap met 2 bouton like sou ti videyo a, m pataje l an 4. M ap mete 2 bouton abòne, m ap mete 2 bouton like. Kounye a, m fin mete yon bouton like, la m pral mete yon bouton. M pral mete videyo pou ki di abòne. W ap toujou klike sou kapa. W ap ale nan medya. W al chèche kote videyo yo ye. Mwen se la pa m la ye, m klike sou li. La jan m te di nou toujou, w ap toujou kite l la. Epi ou pral retire fon vè la. Chroma key, aktive, epi m ok. La fon vè m nan deja soti. Kounye a la, kounye a mwen m pral di m pral plase, m pral plase, m pral plase bouton s'abonner m nan oubyen subscribe mwen an la. Ok, m ap di m ap plase l la. Oubyen m ka di tou, ban m plase l la. Si m plase l la, m p ap ni. Ok, m plase l la. Men kounye a tou, avan tou, ban m kite l konsa, m ap play li. M ap play li pou tande kòman li vrèman fò. Son an fò man, vrèman, vrèman fò. Ok, gade pou mwen. Gade, sa li vrèman fò, lè l a 100%. Kounye a nou pral desann volim nan. Pral desann volim nan, n ap mete l. Men m konseye nou, m konseye nou, paske son an e pa son an enpòtan. M konseye nou mete l avèk 2%, 2 ou 3%. Bouton subscribe la. Bouton like la, nou ka mete l avèk 10, 10, 9. Nou ka mete l nan youn nan sa yo. Men pou subscribe la, mete l avèk 2%. Ok. Ann play. Ya, la. Kounye a la, nou prale sou, nou pral mete bouton like la la ankò. Te di ou prale nan kapa, ou prale nan medya, ou prale kote ou gen videyo ye. Sa se li menm. Kounye a, m pral retire fon vè la. Pou m retire fon vè la, m te di w ap ale klike sou chroma key. W ap klike sou aktive. Epi ok. La, m deja gen, m ap plase l. M di m pral plase l la. Plase l la, la, si w vle, ou ka agrandi l. Ou ka agrandi l, ou ka avèk ti flèch sa, ou ka agrandi l mezi w vle. Mwen pa bezwen agrandi l plis, m ap kite l la. Ok. Epi, m ap tou desann volim nan. M ap fè travay la yon fwa. Desann volim nan. E mete sa avèk 9. Pa gen pwoblèm, son mete, nou ka mete la 9, 10, paske son an pa vrèman nwizib. Ok. N ap play li. Kounye a la, nou pral mete dènye, nou pral mete dènye videyo s'abonner a. Ou pral nan kapa, ou pral nan medya, ou pral chache kote videyo yo ye. Epi la, nou mete fon vè a, nou pral retire l, fò retire fon vè a, aktive, chroma key, ok. Sa se fon vè la. Se fon vè la. Premyèman, n ap desann volim nan. Li vrèman enpòtan, fò desann volim nan. Pa bliye, pa bliye abòne ak chanèl la, like, kite yon ti kòmantè pou nou. Fason sa ou ka ede nou nan travay n ap fè a. Abòne silvouplè. Ok, nou mete l a 2%. Kounye a nou klike tout travay w ap bezwen pou fè sou, w ap bezwen pou fè anndan bouton abòne a, se klike pou klike sou ti videyo a. Ou klike sou videyo a, epi w ap jwenn tout travay pou fè sou li. Ok, m ap di konsa, m ap mete l la kounye a, fwa sa m ap mete l la. Ou ka mete l kote ou vle, kote fè ou plezi ou mete l. Ok, nou pral play. La, la, ok. Nou al fini. Y ap twouve ke la, mwen te mete l yon ti jan twò dèyè. Sa vle di m pral koupe, m pral koupe espas ki rete dèyè a. Pou koupe l, w ap klike sou videyo a, w ap gade anlè w ap wè imaj ki an fòm sizo a. W ap klike sou li epi m koupe pati kote sizo a ye a. Epi m ok. Epi tout bagay ok. Nou pral play yon dènye fwa pou n wè kòman l ap parèt. Ok. Sa se bout premye bouton like la. Sa se premye bouton like la. Kòm m te di nou se menm videyo a, paske videyo a pa vrèman long. Sa se bouton dezyèm bouton subscribe la ki se premye bouton an. Sa se dezyèm bouton like la ki se dènye. Nou pral wè la. Swiv ansanm avè m. Ok. Sa se dezyèm bouton subscribe la tou. E ki li menm ki se dènye. Ok. Trè fasil, trè fasil. Trè fasil, se konsa l ap parèt sou videyo yo. Deja mwen di mèsi avèk ou menm ki te pran le swen pou te gade videyo sa. Mèsi pou tan sa ou te akòde ansanm avèk chanèl la pou te gade videyo sa. M ap mande w pa kenbe videyo a pou kò w. Pataje l avèk yon lòt moun. Sa ap vrèman, vrèman itil li. N ap mete link yo nan deskripsyon videyo a pou si ta gen difikilte pou telechaje yo. M espere ke n ap kwaze a la pwochèn. Tchaw!